Ah, lavi sa, mesye. Ale, pa bon vrè non, vrèman vre non, mesye. Kisa w vin fè dèyè do m la? Kiyès ou ye? Konnya Jako, ou touye m pou yon lòt fi? Sa w te panse? Ou pa wè depi w fin pa nan lavi m ankò, se siksè m ap fè? Enbyen, menm jan w touye m nan, m ap touye w konsa tou. Sa w genyen? Pa pandan m kouche la m wè se Fabinka ki vini pou pike m. Oh. E pa fòt ou non, vant ou ki te twò plen, ou dòmi avèk vant ou twò plen, ou pa t ka pa fè rèv Fabinka vin pike w, jan w te manje sa yèswa. E sa fè w fè rèv sa wi. Kote w pral kouche a? Leve! Leve pou al lave veso lè fini pou vin pase mòp andedan kay la. Kote w pral vin kouche kouche w la la? Men cheri, bagay sa yo, lave veso se pou ou menm ki fi yo ye. Lave veso se pou mwen menm ki fi, sèl fanm ki esklav an nou, fanm ki pou lave veso, fanm ki pou fè tout bagay andedan kay e nou menm nou pa gen de men tou? Leve al lave veso ban mwen epi lè w fin lave veso fè manje pou ban m manje. Antouka, pa gen pwoblèm men lè m te avèk Fabianca tout bagay sa ou pa t konn. Enben al chèche Fabianca w la non, pandan m wè li vin pou li pike w. Enben ok, m ap fè yo, m ap fè yo. Epi fè vit wi m ap tann manje a. Oh kisa wap fè la ou serye? Travay sa se travay pam li ye se gason ye travay sa travay pou ka pou fè nan kay la. Banm mwen sèl pou ou. Non ou met pou mwen al kouche travay sa se travay pam li ye. E ou menm Jeff Kendy, ki lè wap kite vye fanm ou sa pou pran? Map toujou wete fanm deyò. Sèl sa w tap di? Wi sèl sa m tap di menm wi. Men ou pa remake ke ou fè tèt mwen fè mal avèm depi pou jan de bagay sa wap di la? Pou plè ou menm, m fè Jako touye Fabienca pou m ka rete avèw. Oh oh, kisa w di m la? Wi. Anben. Byen, m pa renmen Jako se ou menm m renmen. Ah, se sak fè w fè len touye lòt pou ka vin avè m, pa vre? Wi. Oh boy, ou ta pran m machè, kòman fè wap fè bagay sou konsyans mwen pou wap fè? Ou konnen m pa renmen Jako deja, se ou m renmen. Madam, alo nan va tande madam. Pou sa m nan pase mal konsa? Jodi nan demen. En en. Lanmò sa pase. Epi sa k fè m pi mal la, aprè 10 jou, Jako kite plase nan kay yon lòt fanm. En en. Frè m, mouri m mouri nèt. Pa bay tèt ou pwoblèm. Yon sèl bagay m ap di w, Jako pa senp non lanmò a. Kòman? Jako se mari w, ou mouri, w ap di m Jako pa inosan nan lanmò w? Kòman? Bon, ou ka ban m plis esplikasyon toujou? Non, m p ap kapab bay esplikasyon. Gèt! An? Sa vle di, Jako enplike nan lanmò sè m nan? Haa! Ou wè sa m te panse a se li menm li ye vre. Kòm sè m nan di m li poko ka ban m plis esplikasyon, m ap tann plis esplikasyon nan men l. E fò m rankontre a Jako pou m konn sa k pase a. Pa gen pwoblèm. Bonswa manmi. Bonswa. Kòman w ye manmi? Yo di m se ou k bay Jako konsèy pou touye demwazèl la, e pa vre? Kòman sa? Kòman w ka eksplike m sa? Ou pa tande kreyòl? Pale kreyòl. Ou pa tande? Ou pa konprann? M pa tande, m pa konprann. Yo di m se ou k bay Jako konsèy pou touye madanm li. Kiyès ou ka fè m konnen ki akò non? Paske m pa konprann. Ok, mwen menm anfas ou, mwen. Ou jis gade yon moun epi ou sou, ni jan m te ka di sa. Pale kreyòl, pale kreyòl. Pale kreyòl m ap tande. Mwen menm si se mwen menm k ap di la. Kòman sa? Kòman w ka eksplike m sa? E kreyòl m pale. Oh oh, gade yon ayisyen k pa konn pale kreyòl, sa k pase? Ou jis gade moun sou aparans pou se souzestime yo menm m pa ka di pawòl la. Bon, m pa ka konprann non. Bòd, e pa bòd sèlman. M di w si se mwen ou t ap jwenn avè m. M t ap rache figi w menm. Daprè sa m tande, m aprann se ou ki. Ou jwenn avè m. Ban m prèv. Ban m prèv. Ban m prèv sa. Ban m prèv. Oh, madam. Madam ou genlè fou. Pa di m tonbe sou fou. Lè m kontre avè w ankò, pa sou fè fanm nan. Manti w fè, madanm. Bon m di w manti w fè, ou twò piti. Ou mèt te 10 ti pitit tankou w ou pa ka banm. Fanm nan ban m legen. Legen? Oh, sa w gen, sa w gen. M ba ou l kounya remèt mwen. Mwen m ba ou l kounya remèt mwen. Met fanm nan fò m remèt mwen. M ap voye mari m sou do pye w. Ki mari sa? Ey, èske nou serye? Mwen e fanm a fanm m ap voye mari w. Sa se mwen tonbe sou tèt madanm nan se pa. Fanm a fanm w ap voye mari w. Pa pale jwe, pale kreyòl. Ayisyen w ye. Lè w ap pale fransè se an frans. Fèm pawòl la madanm. Sòti la. Fè m deplase. Sòti. Fè m deplase. Sòti madanm. Sòti. Fè m deplase. Ou genlè fou paske m pa konprann. Sòti la. Ou pa gen kran. Wè, lè w gen kran w a kontre avè m tande nèg. Lè w gen kran w a kontre avè m. Ou pa konn mo? M mèt ba w pawòl pou di. Epi chak jou mò, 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 mò nan legliz la dèyè a la. Epi w ap mouri. Kou w ap goumen pou mari moun. Yes, chak jou m legliz la, sa k pase? Ay di madanm nan li menm li pa ka rive sou mwen, kòman fè se rive sou mwen? Mwen menm rive sou ou. E sè m li ye li voye m sou do pye w. Sè w li ye? Yes. Epi m ba w premye sou ba w dezyèm sou ou pa ka remèt mwen, ou pa gen kran. M ba w legen. Pa di mi dèyè nèg la w ye non madanm. Sèlman, nou gon plan pou nou de tande. Ap mache goumen pou nèg moun nan. Ou genlè pa ka jwenn. Kòman w cheri? M anfòm. E ou menm? Ah, kote m ak cheri, se sa m ta pral di w. Ah, bon m ap rele w, ou pa pran apèl la, kòman m fè m antre? Se pa fòt mwen cheri, ou konnen depi m ap kondwi, la, li pa vrèman kòmsi enpòtan pou m ta pran apèl la. Ah, bon, ou konnen cheri, ou genlè gen lòt fi. Non cheri, ou konnen kò w, ou panse m t ap fè yon bagay konsa? Sa se bon m ap rele w te konn pran apèl mwen ou pa pran ankò bebe. Non m di w sa deja cheri, se pa fòt mwen ou konnen m ap kondwi epi fatigan pa la de sa ou vrèman bèl wi, kòman w fè bèl konsa w ap soti? Non ou konnen pou m vin wè w, ou konnen m pa janm, m ap rele w ou pa janm pran apèl la. Non, ah ok. Se wè ou t ap vin wè m ki pou m met w fre konsa? Wi. Sèl bagay ti kè m piti wi. Oh cheri, m bezwen w anbrase m. Ki sant pafen sa? Cheri, pa fè m sa cheri, bon ou konnen se travay m. Talè, ki sant pafen sa? M te gentan di w ke t ap twonpe m, e vre? Non cheri, pa fè sa. Jan m wè kounya la, peyi a pyeje konsa, moun ap mouri, fi ap mouri. Kounya la, m ap. Ban m di w non bebe, ou konnen pa fè sa. Epi si m konnen m pa menm vin wè w la menm vre non. Ah cheri, bon se ou ki te achte pafen an pou mwen cheri. Si m ki sa ou se. Ah cheri, sa e pa pafen m. Pa fè sa cheri, si w vin wè m. Sa se pa pafen m. Oh jezi. Bon se ou ki te achte l pou mwen cheri, si m ap soti m pral travay, fò te mete pafen. Oh, pa fè sa cheri, poukisa w fè sa? Ou vin wè m. Non, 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 e pa konsa. Cheri, dja, ann kite sa. Pa manyen m. Oh, konsa menm? W ap fè m fò m konn lòt fi yo. Non, m pa gen lòt fi cheri, ann kite sa non. Non, sa e m pa, se pafen fanm li ye. Cheri, rapousib mwen nan chanm nan silvouplè. Oh! Oh! Sitwayen m, kòman w ye la? Sa k ap fèt? Kòman w ye? Nou la n ap gade. Monchè w pran nouvèl yo? Sè m nan mouri mal. M pran nouvèl sa frè m. Bon, m swete kòdoleyans paske bon, ou konnen m pa t la, m te. Monchè m pa ka konprann, sè m nan jou li dòmi sèlman, demen maten lè m leve m tande rèl. Bon, nan ka sa kijan w fè? Li pa blese, li pa gen yon tak san sou li. Bon, kijan w fè nan sa? Ok, ou pa jwenn tak san sou li, ou pa jwenn moun ki touye? M pa ka, e m p ap ba w manti. Se mèt anba tè m pase fò m jwenn moun ki touye sè m nan wi. Bon, nan ka sa, kijan w fè si ou pa rele lapolis ou kwè kòman? M pa rele lapolis. Mari l la, se la mari l la de sèl ki nan kay la, yo poko gen timoun. Sèlman mari l la di m konsa, yo dòmi sèlman li leve nan demen maten, li jwenn li mouri. Sa se yon bon krim wi. E misye pa vle kite m wè kò a. Ah non, sa gen yon bagay ladan. E sa k fè m bay la sispèk. On bagay sispèk ye paske fòk li te ba w wè kò a. Si w pa vle ban m wè kò a, sa vle di se yon bagay dèyè l. Gen yon bagay dèyè, gen yon bagay dèyè, wi. Monchè, e zanmi m ou ye, nou leve nan zòn nan ansanm. E m p ap ba w manti, si w fò ta ede m, fò ta ede m, fò ta ede m. Non, ou konnen grenn fanm ou ye, fò de m ede w nan ka sa, paske tout ka sou se pou yon gason. Ou pa konprann? Ti dam nan nan zòn nan monchè pa konn nan afè moun. Men se yon ti dam ki poze wi. Men mwen m sezi lè w di m bagay sa wi. M sezi la. Bon, antèman fèt. E sa, sa, sa. E ou depanse anpil wi. Tande, sa k pi rèd la. Manzè poko gen 10 jou mouri. Misye gentan plase l nan kay yon lòt fanm. Ah! Depi la epi w te wè misye sispèk nan lanmò. Ou granmoun monchè, ou granmoun ou konn bagay monchè. Ou ka e misye k touye ti dam nan. Wi ka pran lòt fanm nan wi. Nou poko ka di sa men jan bagay la ap vire la, w ap met ansanm avè m ou kòman. Non nou pa gen pwoblèm se grenn an mwen ye. Pa gen pwoblèm. M ap jere w. M ap rive anba la. M pral kot ton Seli fèt la. Ok. M pral jere yon bagay. Demen si Dye vle, m ap tcheke w lakay ou a. Nou pa gen pwoblèm. Ok. Anben ok, pa gen pwoblèm non. Ok, pa dekouraje non. Pa gen pwoblèm. Ok, ok. Si miche ka, aprè 10 jou, sè m nan fin mouri, ou ka plase ankò, ou konn yon bagay kanmenm, pa gen pwoblèm. Bonswa. Bonswa. On enfòmasyon m te bezwen mande w wi. Èske w rekonèt yon ti nèg ki rele Jeff? Non. M pa rekonèt nèg sa. Bon, se nan zòn nan li ye, ou pa rekonèt li? Oh, se tout moun ki nan zòn nan m rekonèt? Sanble w ap kache m yon bagay wi. Kisa w vle m kache w? Paske m mande w pou moun nan, paske e bò isi a l rete. Epi ou mande m pou li deja, m di w m pa rekonèt li. Ki plis esplikasyon m gen pou m ba ou ankò? M pa gen plis esplikasyon pou m ba ou. Li ka bouke nan zòn nan, m pa rekonèt li. Se yon bagay m bezwen di l. M bezwen, m pa konn si w t ap ka di m kote l rete. Mwen pa rekonèt li cheri, poukisa w pèsiste m konsa pou m di w? Oh, sa gen moute sou mwen konsa. Ebyen w pèsiste m twòp, mwen di w m pa rekonèt li deja, w pèsiste m twòp. Yon enfòmasyon m mande w pou w moute sou mwen konsa, sa k gen madanm? Se sa ayisyen gen nan yo pa tande kreyòl. Mwen di w non deja m pa rekonèt li, w rete la. Ebyen se yon enfòmasyon m mande w, w te ka di m ou pa rekonèt li deja, men w pa t ka moute sou mwen. Ebyen m di w non deja wi, m di w non w ap pèsiste m. Sanble w konnen. Sanble w konnen. Bon, e si ou ta rive konnen m konnen, sa w fè ak sa? Si m ta rive konnen, ok, pito m pa di w kisa k ap pase. Sa k ap pase? Ou se youn nan yo tou? Nan youn, nan kisa? Ou se youn nan moun yo tou? Nan ki moun? Sa m panse a petèt se sa. Hey! Bon, men koze, menm mande fi a yon ti enfòmasyon, men fi a ban pale. Ou fini? Ou pa di, ou poko pale la non. Bon, mwen pral. Ou kòman esplike m sa w sot di m talè a, si m se youn nan yo. Ou bezwen m esplike w sa m sot di talè a. Si m pa esplike l, kisa w ap panse? M kwè. M wè. M konprann. Se fanm nou ye, nou konprann. Ebyen, ou konprann. Pran l jan w vle, pran l jan w pa vle, sa se ou. M ap voye m al wè mennaj mwen, m pran sot pafen sou li la, se sot pafen. Ah, ou se youn ki gen mennaj tou? Oh! Hey! Jezi! Enben mennaj nan jwe. Ah, ou gen mennaj? Kòman m pa gen nan? Hey! E nou menm ki sante k ap pran mari moun yo wi. Sa w di? Ou vle m fè w bwè mo sa w di a? Fè m bwè. Ou vle m fè w bwè mo w di a? Fè m bwè l. Ou vle m fè w bwè mo sa w di a? Pa janm fè m yon tenten konsa baz. Pa janm fè m yon bagay konsa. Wa oze w ban m kalòt? Wi m ba w kalòt, sa w ap fè sa? Hey! Wa oze w ban m kalòt wi? Wi m ba ou l. E si w bezwen lòt ankò m ap reba ou l ankò. Mwen menm avè w se de zòtèy. Anben, n ap jwenn byen jwenn byen kote. N ap kontre. Nou de jwenn byen jwenn byen kote. Wi. N ap kontre. M gentan wè se ou menm ki matant mwen. Sa w t ap fè ak sa? Se mwen menm menm sa w t ap fè. M gentan wè se ou ki matant mwen. N ap kontre. Ebyen n ap kontre de byen jwenn de byen kote. E si w bezwen lòt ankò m ka ba ou l. Kòm m wè w pa merite repons, m wè w pa merite kalòt la, m ba w vag. Men koze, mwen m ap mache a tout. Men koze. Konnen se zanmi m ou ye depi byen lontan nèg. Konn sa deja. Monchè m pral di w yon bagay nèg. Piga w mete m nan lari non nèg. Pale monchè. Paske se zanmi m ou ye patnè m ou ye. Monchè ou konnen lanmò Fabienka nèg. M koupab ladan nèg. Jako! Jako! Sa w di m konsa? Ebyen ban m esplike w monchè. Di a la nou pral viv yon vrèman bon ti lanmou nou la. Tout sa m pa t konn montre mwen, m pral montre w la jodi a. An montre w. La vre? Fèmen je. Yon vrèman ti lanmou jodi a pou kapab byen pase jodi a. Men non cheri, pou dat mwen ansanm avèw, poukisa e kounya ou deside montre m li? Men jodi a mwen chwazi montre w li, e jodi a kè m kontan map chwazi montre w li. Fèmen je w, fèmen je w. Map konte rive sou 5, tande. 1, 2, 3, 4. Kite jodi a. Gawo, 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 gawo. Fòm fè sa ankò. Jako. Oh, ou pa nèg pou nèg fè zanmi avè w, ni pale ansanm avè w. Ou pa moun menm menm menm. Ou wè kòman w di konsa, ou pa vle m mete w nan lari? Se pa mwen k ap mete w nan lari non. Pwòp ou menm avèk bouch ou k ap met tèt ou nan lari. M ap fè w konn sa. Fanm ou genyen avèk fanm ou pral genyen yo pa menm. M kite w la. Kèt. Kèt, mesye. On bagay ou fin fè nan lavi vrèman vre mesye. L ap rete yon regretman pou ou mesye. E mwen regrèt m te touye madanm mwen pou fi a mesye. Kounye a men se mwen menm k ap pran desizyon. Mwen tou sè m gen zen pou ou. Ban m di w, ti patnè m genyen an. Ou konnen m te moutre w mennaj mwen an, m te fè w. An palan de Jeff Kendy? Wi. Ban m ba w sa pase. M al lakay li, m wè l pa janm rele m, li pa janm anyen. E w konnen m renmen nèg lan. M pa vle pèdi l. Lè m al lakay li, m ale m al pote yon, konnen, m al pote yon ti bagay ba li. Kounye a la, lè m rive, misye gon sòt pafen fanm sou li. Kisa w di m la sè m? Kounye a la, nou bare nou fè kont, ou konnen, m tèlman renmen l, nou tounen byen ankò. Pa di m nou divize non. Non, nou tounen ankò. Konnen m damou nèg la, m pa ka viv san li. Men sa ki vin pase, m al mande yon dam pou li. Konn sa dam nan fè m? Mande l enfòmasyon. Dam nan moute sou mwen. Epi ou konn sa ankò? Li pouse m yon kalòt met dèyè. San manti, kontre w sè m, kot sa ou pa ka konprann, ou pa remèt li? Mwen menm tou m gen zen pou ou tou wi. Bon, pandan m ap mache nan wout la, m jwenn a yon dam, m tande o, l aprann se mwen k tiye mari l. L ap flanke m yon sèl kalòt. Kalòt menm? Wi pitit li flanke m de kalòt. Men de besti k ap pran kalòt nan men fanm. E sou sa sa p fini konsa non sè m. Mwen m te di la sa p fini konsa. Si pou pou kò m pa ka remèt li kalòt la m ap voye nèg mwen an sou de pye. E mwen menm li pa ka ret a nèg la. E m renmen nèg mwen. Manzè twò piti sè m. Li twò piti. Oh! Anben se sa w ap mache fè? Bay moun kalòt? M konn sa n ap fè? M ap mete nou ansanm. Bon m pa konnen ki moun nan dirè si se menm moun nan. N ap mennen enfòmasyon sou yo, sou fason nou konn kote yo rete. Konnen se fanm lari nou ye. Nèg nou pa ka pase konsa. Se fanm pa janm pran nèg ki saj cheri. Se toujou chimè m toujou pran mari la. E mwen menm m p ap kite nèg mwen pou li. M wè fi a mare figi l moute sou mwen. Oh si m gen mennaj tou. Menm vwala. Li mande m si m gen mennaj tou. M pa konprann, m pa konprann fi a menm non. Ah! Ann ale n ap fè jete m kite m kite Nou ka byen kwaze ansanm avè w sou wout la. Wi. Kote m t anvi wè w wi. Bon, ou konnen m te fè yon ti sòti, sa k gen. Ou pa janm pa sòti menm ou menm. Gade yon moun. Yon ti pawòl m anvi di w wi. M te wè wè Fabinka te gen yon chen avan l mouri an. M renmen chen sa. Ou pa konnen si yo antere l avè l, si yo pa antere l avè l. Ou ta fè m kado l? Ah. M poko ka, m pa ka ba w okenn desizyon sou sa, paske chen Fabienka a, depi lè l mouri an, li te mouri avèk li nan kou l. E m byen kwè yo antere li avèk chen sa. Se pa vre, m pa kwè yo antere l avè l. M renmen chen an anpil. Yo pa t ap antere l avè l. Bon, nòmal. Fè tout fason pou ban mwen. Bon, m pa gen pwoblèm ak sa. Si w renmen l, mwen konnen kote yo te, mwen te ba l fè l la, m ap al ba l fè youn menm jan avèk menm fòm nan pou ou. Men, chen Fabienka a, li antere avè l. Ou mèt kwè nan mwen, m ap ba l fè youn menm jan avè l pou ou. Non, chen Fabienka a, mwen menm, kote l antere a, pa detere pou ban m chen. Bon, sa.